avèk lanmò Bondye. Si lagras avèk lanmò Jezikri, ou pa t ap la aswè a. Gade moun maten an, gade moun ki bò kote w la, di ou pa t ap la. Si se pa gras lanmò Jezikri, ou pa t ap la. Si Jezikri pa t mouri, ou pa t ap la. Si Jezikri pa t mouri, m gen dwa pa t rekonèt ou. M pa t ap ka rele w frè, m pa t ap ka rele w frè oubyen sè, ou pa t ap ka rele m frè. Men se gras avèk Jezikri. E gras avèk Jezikri, avèk lanmò Jezikri, ou kapab kanpe, ou di beni swa Letènèl. Paske ou pa t kalifye pou sa, ou pa t pi pou sa, ou pa t ap ka di yon bagay konsa. Si se pa t lanmò de Jezikri, ou pa t ap ka priye pou di Papa mwen nan syèl la. Ki dwa w ta genyen etanke pechè pou ta rele Bondye, yon Bondye ki sen, yon Bondye ki pwòp, yon Bondye ki pi, pou ta rele l Papa, pou ta rele l Senyè, pou ta rele l Sovè? Si se pa t gras ak lanmò Jezikri, ou pa t ap genyen Bondye Lepè, Dye Lefis, Dye Sentespri kapab nan ou pou di sa k anndan m nan pi fò e sa k avè m nan pi fò. Si pa t lanmò Jezi pa t mouri pou ou, ou te chire deja. Si Jezi pa t mouri pou ou, ou ta pral nan lanfè, e nan lanfè plas ou t ap ye. Satan ta fin avè w deja, lwa rasyal ta fin avè w deja, ènmi an ta fin avè w deja, vye moun ki leve kontre ou ta fin avè w deja. Men se gras avèk lanmò e la rezireksyon de Jezikri. E sa k fè, chak jou ou ta dwe di Bondye, ou ta dwe di Jezi mèsi ke w te mouri pou mwen. Si w reflechi lavi w, si w reflechi kote w soti, ki moun ou te ye ayè, sa w te konn fè ayè, kòman w te konn mache, kòman w te konn viv, nan salte w te ye. Men jounen jodi a, Bondye mete w sou moun. Bondye fè w te transfòme w, li chanje w. Ou gen dwa te konn nan bann rara, ou gen dwa te nan bann madigra, ou gen dwa te konn ap danse bal, ou gen dwa te agoch adwat, ou te nan fònikasyon, ou te nan adiltè, nan tout peche li te ka genyen. Men Kris chanje w. Ou te kon mechan, ou te kon lougawou, ou te kon vòlè, men Bondye chanje w, li fè w tounen yon lòt moun. Si se pa t lanmò Jezikri. Amen, amen. Ou pa t ap ka chita la. E sa k fè l enpòtan pou selebre lanmò de Jezikri. E sa k fè l enpòtan chak segonn nan lavi w pou di Jezi mèsi. Gade moun ki bò kote w la, di Jezi mèsi. Di Jezi mèsi. Di Jezi mèsi. Labib fè konnen akoz yon sèl moun peche antre. Ou ka imajine. Dèfwa, e nou toujou di sa, n ap redi l pou w ka konprann, Adan peche. Adan peche e tout lòm peche, nou gen nati peche a nan nou. Ou ka mande, kòman fè m pa t la epi pou Adan peche kounye a pou m gen peche a nan san m, pou m gen peche a nan ou? M ap di w yon bagay, e dèfwa gen de kesyon de moun konn ap poze, poukisa Bondye pa t elimine Adan, li pa t elimine Èv e l te fè yon lòt moun? M ap di w yon bagay, si Bondye te pran Adan tousuit ki te voye l nan lanfè, mwen menm avè w nou t ap tou nan lanfè. Ou pa konprann sa m ap di w la. Paske pandan Bondye kreye Adan, mwen te nan senti Adan, ou menm ou te nan Adan tou. Ou pa konprann sa m ap di w la. Ou pa konprann sa m ap di w la. Èske w la avèk mwen maten an? M ap di w yon bagay, papa w te gentan nan senti papa w, granpapa w. E èske w la avèk mwen? Èske m ta vle w konprann? Gran granpapa w te gentan anndan gran granpapa w. Lè granpapa w, gran granpapa w fè granpapa w, papa w te anndan granpapa w. Lè granpapa w fè papa w, ou menm ou te anndan papa w. Pandan Bondye fè m nan, epi twa pitit gason m genyen yo, yo te anndan m. E sa k fè lè w tchwe yon moun, ou pa konn konbyen moun ou tchwe. Èske gade moun ki bò kote w la, di lè w tchwe yon moun, ou pa konn konbyen moun ou tchwe. E sa k fè, lè w tande moun ap fè dilatasyon, yo pa konn konbyen moun ou tchwe. Ou ka tchwe yon fanmi, ou ka tchwe yon peyi. Imajine, Bondye chwazi Abraram. E jounen jodi a, se Abraram ki devni pèp Izrayèl la. Sèl Abraram devni yon nasyon. Gade moun ki bò kote w la, di w se yon nasyon. Ou se yon nasyon. Ou se yon nasyon. Kounye a w ka konprann sa m vle di w. Sa vle di lè Bondye kreye Adan, Bondye kreye tout moun ki egziste. Gade moun ki bò kote w la, di lè Bondye kreye Adan, tout moun ki egziste te anndan Adan. Ale chak pitit Adan fè, lòt la fè l, li fè, li fè, jis nou rive sou mwen menm ansanm avè w. Imajine si Bondye. M ap di w yon bagay pou w ka konprann. Lòm fòme de kò, de nanm, de espri. Kò ou se espri, ou gen yon nanm, ou abite nan kò. Gade moun ki bò kote w la, di mwen se espri. Yon sespri. Mwen gen yon nanm. Mwen abite nan kò. Kò sa w abite a se yon kò w abite. Men vrèman sa w ye w se espri e nanm. Se sa k vrèman ou menm. Sa vle di lè ke w te anndan papa w, ou te kòm yon espri e nanm, ou potko gen kò. Enben se lè w vin anndan vant manman w, ou pran kò a konnya. Ou ka imajine pou ki rezon Labib fè yon bagay. Bondye konnen sa l ap fè, Bondye pa janm fè erè. Gade moun ki bò kote w la, di Bondye pa janm fè erè. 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 Di Bondye pa janm fè erè. Bondye pa janm fè erè. Di Bondye toujou gon plan. Bondye toujou. Paske l konn tout bagay. Bondye toujou gon plan. Bondye konn tout bagay. Paske l konn tout bagay. Bondye konn tout bagay. Bondye omnisyan. Sa vle di l konn tout bagay. Li gentan konnen sa k pral pase e l fè yon plan. Nan plan l fè a, pandan l ap kreye Èv, pandan l ap kreye Adan, l ap kreye Èv. Piske Èv, nan ki moun Èv soti? Nan Adan. Èske nou la? Èv soti nan Adan. Men pandan ke Bondye kreye Èv, li kreye Èv kòm yon fi pou pote pitit, men pandan ke pote pitit, moun pa eritye nati peche a pa manman. Se pa papa w ou eritye l. Èske w la avèk mwen maten an? Gade moun ki bò kote w, di se pa papa ou eritye nati peche a. Donk, Bondye pa fè erè. Si lòm te eritye nati peche pa manman, Jezi t ap eritye peche. Jezi, lè l te fèt, li t ap fèt avèk kisa? Avèk peche. Men se paske se bò papa ke moun nan eritye nati de peche a. Lè Bondye, lè Jezi vin antre nan vant Mari, li vin fòme, li vin fòme lòm pou li pran kò a, paske se nan vant yon manman, se lè sa ou pran kò. Gade moun ki bò kote w la, di desann nan vant manman, ou pran kò a. Di ou te yon espri, ou te yon nanm nan papa w, e nan manman w, ou vin pran kò a, ou pran fòm. Ou pran fòm moun. Ebyen Jezi pran fòm moun nan Mari. Si l te eritye, l te ka eritye peche a nan fi. Se ke Jezi lè l te fèt, li ta fèt a nati peche a. Se sèl moun ki fèt sou latè ki pa fèt a nati peche a. Apre sa, ni mwen ni ou, nou fèt a nati peche a nan nou. An dotre tèm, nou prive de la glwa de Dye. Nou pa t merite pou nou sove. Nou pa t merite pou Bondye ta prepare yon plas pou nou. Nou pa t merite pou nou ta rele Bondye Papa. Men gras avèk lanmò de Jezikri. Di gras avèk lanmò. Gras avèk lanmò. Labib fè konnen kòm pa yon sèl moun peche a antre nan mond lan, e se pa yon sèl moun tou nou jwenn ladelivrans. Pa yon sèl moun peche antre nan mond lan, e pa yon sèl moun tou nou jwenn sali a, se pa Jezikri. Labib rele Jezi kòm dezyèm Adan. Premye Adan an te vin bay peche, men dezyèm Adan an li bay sali, li bay gras. Di gen gras nan Jezi. Di gen gras nan Jezi. Nou pral ba w diferans lan. Akoz peche, sa peche koz. Premye bagay peche koz, li koz lanmò. Gade moun ki bò kote w la, di peche koz lanmò. Gen 3 jan tande lanmò, gen lanmò espirityèl. Lanmò espirityèl, lanmò, mo lanmò a vle di separasyon. Lanmò espirityèl se separasyon antre Bondye avèk yon moun espirityèlman. E gen lanmò etènèl. Lanmò etènèl se kote moun nan separe. Separe avèk Bondye, separe avèk kò l pou letan, pou letènite. E gen lanmò fizik. Lanmò fizik se lè yo pran moun nan, yo mete l anba tè. Akoz peche, 3 lanmò sa yo antre nan mond lan. Men akoz de Jezikri, akoz de lanmò de Jezikri ki mouri nan plas nou, li bay lavi. Jezi di, Je suis la résurrection et la vie. Kenpòt moun ki kwè nan Jezikri, w ap gen lavi etènèl. Lè w ap gen lavi etènèl, gen 3 tip de vi. Gen lavi espirityèl. Lavi espirityèl, se lè w aksepte Kris kòm Sovè w, w ap viv antanke kretyen. Gen lavi etènèl, se lè w pral pase lavi w etènèl nan syèl la. E gen lavi fizik, lavi fizik la se sa w ap viv kounye a la. Gade moun ki bò kote w la, di gen 3 sòt de lanmò, gen 3 sòt de lavi. Gen 3 sòt de lanmò, gen 3 sòt de lavi. Premye lanmò a, premye lavi a, ni lòm, ni kretyen, ni mechan, yo sibi tou de. Lavi fizik la, kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, ou sibi l. Lanmò fizik la, kit ou kretyen ou pa kretyen, ou sibi l. Men gen de lòt lanmò, gen de lòt vi espirityèl. E de vi espirityèl sa yo, se sèl kote ou ka jwenn li, se nan Jezikri. Gade moun ki bò kote w la, di se nan Jezikri. E malgre ke lanmò fizik la, ni kretyen ou pa kretyen nou sibi l, men Labib fè konnen lè kretyen an mouri, Bondye gen pou l resisite l, paske l deklare nan 1 Tesalonisyen, li di, Au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Sa vle di gen lavi fizik nan Jezikri, gen lavi espirityèl nan Jezikri e gen lavi etènèl nan Jezikri. Amen. Peche mennen lanmò e Jezi bay lavi. Di Jezi bay lavi. Di gen lavi nan Jezikri. Gen lavi nan Jezikri. Si w bezwen lavi, se nan Jezikri. Si w bezwen lavi nan fwaye w, se nan Jezikri. Ou bezwen lavi nan lavi w, se nan Jezikri. Ou bezwen lavi nan timoun ou yo, se nan Jezikri. Paske se nan Jezi ki gen lavi. E dezyèm bagay peche fè, peche pèmèt ke lòm pèdi dominasyon yo. Gade moun ki bò kote w la, di lòm pèdi dominasyon yo. Dominasyon sa l ye? Bondye di avèk Adan, li di mwen ba w pou domine sou tè a, pou domine sou tout bagay ki gen sou tè a. Imedyatman Adan peche, Adan bay dominasyon an, bay otorite sa avèk Satan. Si w wè Satan ap fè tout sa l ap fè yo la, se lòm ki ba l otorizasyon, lòm ki ba l pouvwa sa. Gade moun ki bò kote w la, di se lòm ki bay Satan pouvwa, dominasyon, ki fè Satan ap fè sa l fè a. San peche, Satan pa ta ka fè anyen non. Lè Adan e Èv potko peche, Satan sou tè a, li pa ka fè anyen non. Li pa ka fè moun malad, li pa ka toumante moun, li pa ka fè anyen. E li wè, akoz dominasyon lòm genyen sou latè, li pa gen pouvwa pou l fè anyen. Li di, m ap fè lòm peche, depi yo peche kounye a, m ap pran pouvwa a nan men yo. Gade moun ki bò kote w la, di, pa kite Satan pran pouvwa a. Pa kite Satan. Pouvwa Bondye ba ou a, pa kite Satan pran. Li di, retiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prendra pas ta couronne, kouwòn ke w genyen an, ki ba w otorite a, pa kite l pran. Adan te gen otorite, se pa ti otorite. Otorite sou tout bagay ki sou latè. Otorite, dominasyon. Pa gen lyon ki te ka kanpe devan Adan. Adan ba lyon an non lyon, li bay tig la non tig, li bay tout bèt yo non yo ke, men pa gen yonn ki gen pouvwa sou Adan. Imedyatman Adan fin peche, Adan pèdi dominasyon an, Satan pran dominasyon an, Satan kounye a di se li k ap domine lemonn. E chak fwa lòm ap kontinye peche, se plis dominasyon, se plis pouvwa, se plis otorite yo bay Satan. E m pa janm bliye sa, m t ap li Labib kote li di se lamàn ke Bondye te bay pèp Izrayèl la, se manje zanj yo manje. E m te poze Sentespri a kesyon sa a, m di, ebyen, piske Satan te yon anj dechi, Ebyen vèse sa Bondye jete l anba e kounye a kisa l manje? E Sentespri a te di l, manje Satan kounye a se peche. Toutotan Satan jwenn peche, se toutotan li vin pi gwo. On espri gen dwa te piti konsa nan lavi on moun, toutan moun nan ap peche, espri a vin gran, l ap vin gwo, talè w wè gwosè kay la. E sa k fè, jounen jodi a, Satan gen tout otorite sa a, Satan gen tout pouvwa sa a, paske lòm fè twòp bagay sal devan Bondye. Gade moun ki bò kote w la, di, Lòm fè twòp bagay sal. Lòm tèlman fè twòp bagay sal jounen jodi, nan atravè lemonn antye, moun ap viv tankou Sodòm e Gomò. Ale, fin pran monn lan. Ou wè lè moun pran pitit yo mete nan ovenn. Lè moun pran pitit yo mete yo nan microwave. Lè moun pran pitit yo bay klowòks. Dè mechanste anvayi mond lan. Moun ap fè dè bagay ki mal. Ayiti menm nou pa bezwen menm pale de sa. Paske Ayisyen mechan twòp. Yo rayi moun pou byen moun nan genyen. Yo rayi moun nan pou konesans. Moun nan gen timoun li paske timoun nan fò lekòl. De twa jou wè a yo vle detounen timoun nan. Moun nan gon bout kay, sa w tande yo vle tiye li. E Satan fè lòm sòt san w pa rann kont. Amen. Paske gen de moun ki konn ede. Toutotan w gon moun nan fanmi w ki kapab, li pi bon wi. E lè w gon pwoblèm, ki moun w ap tcheke? Si tout moun nan fanmi w pa bon menm, lè w gon pwoblèm, ki moun w ap jwenn? Men si tout moun nan fanmi w bon, wè yon fanmi, yon moun ki gen fanmi l tout moun bon, l pa fouti, mi vi l pa fouti mizerab. Paske l ap jwenn moun sa ede l, l ap jwenn kanmenm. Men lè tout fanmi w pa bon menm, yo pòv. Bagay la di pou ou. Epi m ap swiv Ayiti depi m piti, m ap leve, m ap swiv. Gen de moun ki andeyò, ki gon fanmi lavil, ki gen kay. Se lakay moun nan l ap voye timoun li al lekòl, chak lè vakans timoun nan retounen. Li santi moun sa a pa dwe gen kay lavil la. Li se moun sa a k ap ede l, moun sa a k ap voye manje kòb ba li. Li santi moun sa a pa ta gen kay sa lavil, li tiye moun nan. Lè l fin tiye moun nan, lè l gen yon pwoblèm, li pa gen pèsonn. Satan rann lòm sòt. Paske Satan sòt. Satan pa gen lespri. Se Bondye ki gen lespri. Se nan Bondye. Lè w nan Bondye, w vin entelijan. Moun ki nan Satan sòt. Èske nou la avèk mwen? Se Bondye ki gen entelijans. Entelijans, se lakay Bondye li ye. Satan pa gen anyen non. Tout sa Satan ap fè, e bagay moun sòt wi. Tout sa l ap fè, e bagay moun sòt. M ap di w yon bagay. Satan tèlman sòt, malgre Labib pale ke Jezi gen pou l mouri, Mesi a gen pou l vini, ki moun ou konnen k pran tèt Jida pou tiye Jezi? Èske w la avèk mwen? E Satan konnen lè Mesi a vini, depi l mouri, l ap sove tout moun. Èske w pa wè l sòt? Dèfwa, Satan leve kontre ou, l ba w pwoblèm. An nou pran le ka de Jozèf. Jozèf fè yon revelasyon, Bondye montre li pral leve l wo. Satan di, se pa devan m nan. Epi, e sa k fè yon vèsè di sa Satan fè mal. Gade moun ki bò kote w la. Sa Satan fè mal. Bondye ap chanje l. An byen, e m ap di w yon bagay. Ou konn ki moun Bondye ap fè fè chemen an pou ou? San n pa konnen Satan. An nou kriye alelouya. Alelouya, amèn. An nou kriye alelouya. Alelouya. Li pa konn anyen, li leve, li antre nan kè lè frè Jozèf pou yo tiye Jozèf. Epi se chemen l ap fè san l pa rann kont. Kounye a yo pran Jozèf, yo lage l nan pwi. E tandiske yonn nan frè yo di, non, se frè nou ye, nou pa ka fè l sa. Paske m ap di w yon bagay, lè plan Bondye nan lavi w, Gade moun ki bò kote w la, di lè men Bondye sou ou, lè plan Bondye nan lavi w, lavi w pa ka pase mal. Depi Bondye ba w pwofesi, lavi w pa ka pase mal. Depi Bondye di l ap leve w, menm si w wè bagay yo anmè, lavi w pa ka pase mal. Paske sa Bondye pwomèt avèk bouch li, l ap akonpli l avèk men li. Amèn, amèn. Bondye pa lòm pou l bay manti. Li pa lòm pou l di l ap ede w, lè pwoblèm nan rive, l pa ka ede w. Piske men Bondye, pwomès Bondye nan lavi Jozèf. Yo pa ka tiye Jozèf. Yo vann Jozèf. Potifa achte Jozèf kòm esklav. Konprann? Lè Jozèf rive kay Potifa, Potifa renmen Jozèf, bay Jozèf an chaj de mezon an. Satan di, O, l ap vin gran. Epi chemen an, wi. Si li pa t sòt, li t ap kite Jozèf kay Potifa. Gade moun ki bò kote w la, di sa, si Satan pa t sòt, li t ap kite Jozèf kay Potifa. Kounye a, l tèlman wè bagay la mache byen pou Jozèf. Kounye a, l al leve, l al antre nan kè madan Potifa pou leve kont Jozèf. E lè madan Potifa konprann Jozèf se nenpòt ki, lè l al eseye, Jozèf di non. Jozèf kouri, l pran manto Jozèf, epi li kòmanse kriye, li di Jozèf t ap vyole l. Satan di, m pran l. Kounye a m pral wè ka l, paske lwa Ejip, depi w t ap vyole yon moun, se pou yo tiye w tousuit. Lè Potifa parèt, Potifa etanke yon moun k ap travay pou wa Farawon, si l di Non, Jozèf pa fè sa, tout moun pral di, apa w on esklav, ou pran, ou mete l pi wo ke madanm ou. Olye pou l tchwe Jozèf, li voye Jozèf nan prizon. Lè Jozèf rive nan prizon, Satan di, bon, l fèmen nèt. Epoutan se nan prizon. Èske nou wè kòman Bondye fè Satan fè chemen san l pa ankò? Nan lavi w dèfwa w gon kalite pwoblèm k ap rive. Tout sa w wè, li di tout choz konkou. Tout sa ki rive yon kretyen, se pou byen. Tout sa malè ou ta wè t rive, pa gen malè nan Bondye. Tout pwoblèm ou ta wè ta parèt tankou malè nan lavi w, se pwoblèm sa k ap mennen w nan delivrans ou. Èske w la avèk mwen? Yon pwoblèm ki vini, ki fè w ap kriye dlo nan zye, se pwoblèm sa k ap fè chemen. Jozèf, yo lage l nan pwi a, l kriye. Li te ka mande Bondye, pou ki rezon se mwen menm? Ou pwomèt w ap leve m wo, men kounye a la m nan pwi. Ou pwomèt w ap leve m wo, men kounye a ou vann mwen kòm esklav. Ou pwomèt w ap leve m wo, men kounye a m nan prizon. E tandiske tout sa yo se chemen Bondye t ap fè. Paske fò Jozèf te pase nan pwi a, fò Jozèf te pase kay Potifa, de kay Potifa pou l nan prizon, de prizon pou l vini premye minis nan Farawo. Gade moun ki bò kote w la di tèt chaje w ye a. Tèt chaje. Pwoblèm ke w ye a. Pwoblèm ke w ye a. Se chemen. Se chemen. E nan wout. E nan wout. Delivrans ou ye. Delivrans ou ye. M ap di w yon bagay maten, wout delivrans. Wout delivrans. Pa dous. Gade moun ki bò kote w di wout delivrans pa dous. Wout delivrans pa dous. Di wout delivrans la li anmè. Wout delivrans la li anmè. Men l pote bòn nouvèl. Li gen pikan ladan l. Li gen tèt chaje ladan l, li gen pale mal ladan l, li gen kritik ladan l, men li gen pèsekisyon ladan l, li gen pwoblèm, li gen maladi ladan l, men l pote bon nouvèl. Rete nan chemen Bondye a. Abraram pa t vle tann Bondye. L al koute Sara, madanm li, ki di pran Aga. E Abraram pa t vle rete nan chemen an. Li koute, l al fè pitit a Aga. Li vin fè Ichmayèl. Jounen jodi a, se menm moun islam sa yo. Labib fè konnen, yon pwofesi te bay, ki di Ichmayèl, desandan l, gen pou ènmi avèk frè l, e ènmi avèk tout moun ki genyen sou latè. Jounen jodi, Islam yo pa vle wè pèp Izrayèl la, paske se frè yo, desandan Izrayèl, e frè yo etanke desandan Izaak, e yo pa vle wè lemonn antye. Paske lè w pa vle rete sou chemen Bondye, ou fè chemen pa w. Gon bagay yo t dwa di w, ede w Bondye a ede w, li pa nan labib. Kesyon aide toi, le ciel t'aidera. Sa se pawòl moun bay. Oh wap ede Bondye. Pa gen moun ki ka ede Bondye non. Oh fòm ede Bondye. Fòm ede tèt mwen pou Bondye. Li pa biblik, li pa nan labib. M chache labib de jenèz a apokalips, m pa wè pawòl sa menm. Afè ede tèt ou Bondye a ede w li pa biblik. Se lòm ki vin ak pawòl sa. Tankou lòtrejou m tande yon moun ki di m, sa Bondye ba ou pran l san repinyans. Tout sa yo se pawòl lòm. Yo pa biblik. Moun pa ka ede Bondye. Ou pa ka ede Bondye. Sara panse l te ka ede Bondye. Ou e di Abraram an fin granmoun, Bondye pwomèt ou yon pitit, ebyen pran Aga kòm jèn fi, w a fè pitit la, pwomès Bondye a akonpli. E kounye a la se tèt chaje. Paske ou menm si w wè bagay yo enposib. Rien n'est impossible à Dieu. Yo enposib pou mwen, yo enposib pou ou, men yo pa enposib pou Bondye. Okontrè, Bondye ap kite bagay yo lè yo nan moman yo enposib. Gen bagay pou Bondye fè pou ou. Se pou w rive nan yon moman. Konesans pa ka fè anyen pou ou. Lajan pa ka fè anyen pou ou. Papa w, manman w, mari w, madanm ou, kouzen, frè, zanmi, pyès moun pa ka fè anyen pou ou. Bagay la enposib, epi se lè sa a Bondye antre nan dosye a. Laza malad, yo di Jezi, Laza malad. Jezi nan yon vil konsa, men vil kote Laza ye. Lè yo vini Jezi, Laza malad. Wout sa Jezi t ap fè, yo di Laza malad, Jezi fè wout sa. L al pi lwen. Pou ki rezon l al pi lwen? Pou ki rezon l al pi lwen? Paske gen yon bagay ki enposib li pral rann li posib. E lè l al pi lwen, lè l pi lwen an, Laza mouri. Epi yo vin jwenn Jezi, yo di, men Laza bon zanmi w. Laza se te bon zanmi li. Yon moun ta di, o, monchè moun sa a, li pa yon bon zanmi. Pou moun nan la nan yon vil tou pre m nan, pou yo di m malad, olye pou moun nan vin wè m, li kase tèt l al yon kote pi lwen. E se bon zanmi, ki kalite zanmi sa a? E se lè yo di Jezi, Laza mouri, kounye a Jezi di disip yo, ann ale. Disip yo di, Mèt, lè l te malad, ou te pi pre. Ou di n al pi lwen, epi kounye a l mouri, se lè sa w vle ale. Jezi pa okipe yo. Lè Jezi rive nan lakou lanmò, Mari parèt, sè Laza, li di, Mèt, si w te la, frè m nan pa t ap mouri. E Jezi ba repons li, Je suis la résurrection et la vie. Si tu crois, tu verras. Bagay la enposib, 3 jou Laza fin mouri, enposib pou moun sa leve ankò. Enben, se lè sa Bondye fè aparisyon. Dèfwa nan pwoblèm ou ye a, pwoblèm la ta tankou se yon maladi ke l ye. Men Senyè a ap tann lè pwoblèm nan vin tankou yon lanmò. Fè 3 jou l fèmen e se lè sa l fè aparisyon. Lè l delivre w, ou p ap ka di ni se zanmi, ou p ap ka di se pèsòn, w ap senpleman di, si w kote w wè m ye a, si w wè m beni, si w wè m sove, si w wè m gen yon kote m rete, e pa lòt moun men se Letènèl. Amen. Paske Bondye p ap pataje glwa l a pèsòn. Amen. Amen. Li pa pataje glwa l a pèsòn. Lè l fè yon bagay pou ou, li vle pou konnen se li menm ki fè l. Amen. Amen wi. Adan pèdi dominasyon. Men Jezi bay dominasyon ba. Nan Matye 18, vèsè 18, li di sa nou mare sou tè a. Li mare nan syèl la. Li mare nan syèl la. E sa nou mare. Nan syèl la, nou mare l sou tè a. E sa nou lage sou tè a, li lage nan syèl la. E nan Jestemani. Imajine, se te nan yon jaden lòm te pèdi dominasyon. Nan yon jaden, olye pou Adan fè volonte Bondye, Adan fè volonte Satan. E nan Jestemani, Jezi ap priye, swè ap tonbe tankou san. Apèn li fin di, Senyè, retire koup sa a devan m. Li fin deklare pou l pa fè volonte Bondye. Retire koup sa a devan m. Men l di, toutefwa, se pa volonte pa m. Èske w la avèk mwen? Men se volonte w ki pou fèt. Pawòl sa a chanje sitiyasyon yo. Adan pa fè volonte Bondye. Jezi nan Jestemani, yon lòt jaden, deklare se volonte Papa a pou fèt. Imedyatman li deklare sa, e sa k fè lè l resisite, li di, Tout pouvwa m'a été donné. Epi l di, O mò, où est, où est ta victoire? Où est ton aiguillon? E menm pouvwa sa a, Li ba nou dominasyon an bak. Gade moun ki bò kote w la, di l ba w dominasyon an bak. Di w gen dominasyon sou, ou gen otorite sou Satan. M ap di w yon bagay, gen yon diferans ant pouvwa e otorite. Ou gen dwa gen pouvwa, ou pa gen otorite. Se vre. Paske otorite se yon lòt bagay ki diferan. Satan gen pouvwa, men sou kretyen li pa gen otorite, nou menm nou gen otorite sou li. Sa vle di lè w gen otorite sou yon moun, ou ka kòmande moun nan, ou ka chase moun nan. Satan pa ka chase w. Satan ka toumante yon moun, Satan pa ka chase l. Dabò Satan pa ka, demon pa ka chase demon. E sa k fè nou toujou di, yon moun al kay bòkò, Ou tande te gen zonbi lal kay bòkò yo diw li geri. Yo pa chase zonbi a sou ou. Okontrè se yon lòt espri pi gwo yo mete sou moun nan. E nou diw espri, chak espri fonksyone yon fason diferan. Gen espri se krim li fè moun fè. Gen espri, se peche l fè moun fè. Gen espri, se mechanste. Gen espri, se dwòg. Gen espri, se dòmi nan je l bay moun. Gen espri, se parès li bay moun. Gen espri fè moun pa ka sèvi Bondye. Gen espri fè moun anvi tiye tèt yo. Chak espri fonksyone yon fason diferan. Moun nan te gen yon espri, yo voye sou li pou tiye l. Bòkò a pa fè ni de ni twa. Li pran yon lòt espri ki pi fò. Espri ki pi fò a vini, li mare lòt espri a anndan moun nan, li anchene l. Espri ki te vin tiye moun nan still anndan moun nan, kounye a moun nan gen yon lòt espri ki vin sou li. Espri ki antre a gen dwa se yon espri kansè, apre de twa jou ou wè moun nan fè kansè. Ou tande yo la, bòkò sa bon, bòkò pa bon non. E sèlman lè w vin nan yon legliz kote Kris ladan l, Jezi chase yon espri sou ou, li chase twòp nèt. E sa Labib di? Li di demon pa ka chase demon. Demon. Espri pa ka chase espri. Bòkò a se lwa k monte l pou l fè sa l ap fè a. Se yon espri, se yon demon k monte l. E lòm tèlman egare, yo konprann se delivrans. Mwen swiv anpil moun k al kay bòkò. Ou tande moun nan delivre. M ap swiv lavi moun nan, m wè l pa menm jan ankò. Gon bagay lakay moun nan chanje. Gon bagay ki pa nòmal. E sa k fè moun sa le jou li ta vin nan Kris, y ap priye pou li. Ou pa konn tande demon ap di, tout tan w pa chase tèl demon m p ap ka soti. Nou poko janm tande sa? Y ap chase yon espri, gon espri di tout tan w pa chase tèl espri, m p ap ka soti. Paske lòt espri l tou chase a se espri sa ki anchene l. Tout tan ou pa chase lòt espri a, li menm kòd pa l la p ap ka demare, p ap ka soti. Lòm konprann nan bòkò l ka chache lavi. Chak bagay bòkò gen dezantan bòkò. Menm jan gen dezantan pastè. Gen pastè Bondye chwazi. Gen pastè ki just moun nan fè pastè, pastè biznis oubyen kèlkeswa non ou ka rele. Gen bòkò lwa chwazi, men gen bòkò ki just ap fè biznis. Bòkò lwa chwazi, kenpòt bagay yo ba ou rantre demon nan lavi. Si l gon boutèy ou pase sou ou, al lakay ou, ou pase sou ou, espri antre sou ou. Kenpòt sa l ba ou a, espri antre sou ou. E sa fè gen moun k al kay bòkò la konn konbyen espri, konbyen demon yo antre nan lavi yo san yo pa rann kont. Paske pa gen anyen bòkò ap ba ou pou l pa gon espri ladan l. Gade moun ki bò kote w la, di pa gen anyen bòkò ap ba ou pou pa gon espri ladan l. Dèfwa lòm pa konprann sa. Yo panse bòkò se Dye, bòkò se Senyè. Lakay swa gon bòkò marani, epi kenpòt sa moun nan gen vin jwenn mwen. Ou bezwen marye vin jwenn mwen. Ay epi lè w vini l met yon espri sou ou, demen si Dye vle, gen moun yo tèlman mache kay bòkò, yo pran yon grenn djab, pran lougawou. Paske nan bagay y ap mete sou yo, yo pa konn kisa k ap tonbe. Pa gen anyen serye nan bòkò. Okontrè bòkò fè twòp moun twòp vye bagay. Pa jan nou fre la. Son peristil bòkò la menm pran sant la ka pran sant. Vye beny santi. Vye bagay. Dèfwa gen boutèy. Bòkò bay moun nan lè moun nan fin pase sou li menm sant li la. Gen yon li tap bay yo ki tap bay temwanyaj li di bòkò fè bwè atenòl. Gen bagay ki ka atenòl e pa konsa yo rele l? Hein? Anasòl. Fè moun nan bwè. Kanpe lwen. Gen moun k ap bay temwanyaj nan tèt mò a. Yo mete bagay bay moun nan bwè. Pwòp wi. Graje, bon. Sa vle di de twa jou, kisa k gen vant sa a? Ou gen pwoblèm ladan l. Paske zo tèt mò a, li gen mikwòb la, li ka tchwe yon moun pou bòkò a grate l. Epi pa ou pwazon. E gen moun depi beng nan pa santi yo pa santi yo byen. Bòkò a pa bon. Si bòkò a pa yon bagay menm vre a bwè je a soti, bòkò a pa bon. Gen moun nan satan. pwoteje l avèk ou. Li pa konn anyen non. Li pa konn anyen. Bòkò a byen ye. Gen moun k ap esplike. Paske kisa yon bagay ka ye pou l ap imilye w? Èske Bondye ap imilye yon moun konsa? Ou wè Satan toujou ap imilye moun? Èske nou la avè m? Satan toujou ap imilye moun wi. Ou wè fi a la ap imilye w devan tout moun. Èske Bondye ap fè yon bagay konsa? Nan lari ap mache sou. Nan lari. E gen moun, moun nan se pa, e pa pòv li pòv non. Ou wè moun nan ak kouy nan men, ap mande charite. Imilyasyon sa ye. Pelerinaj. Men pelerinaj pou kisa? Mwen rele sa imilyasyon. M pa ka genyen, epi pou m nan lari kounye a avèk yon kouy nan men. E kisa Bondye di? Pawòl Bondye di, pitit li p ap mande charite, ni pou l gen kouy, men pitit sa a fè kisa yo fè ak kouy nan men yo? Se vre. Mande charite. E pou yon moun sèvis la tou. E nan kè m pou ta ye, jan m rayi Satan. M rayi l jis m rayi l twòp. Se vre. M rayi l jis m rayi l twòp. Se vre. Depi se non l ap pale m nève. Ay m santi m ta dewo. Tout bon wi. Lwa rasyal m rayi paske yo fè soufri, yo fè moun soufri twòp. Gen moun ki pa ka dòmi, sa e frekansite. Gen moun ki pa ka dòmi, pye yo ap vini, vin sèvi a moun nan, bat moun nan, fè tout vye bagay a moun nan. Sa e frekansite. Se vre, se vre. Ap bat moun, fè moun nan pase mizè. Gen de moun Satan fè yo vòlè. Moun nan pa dwe vòlè, wè moun nan vòlè. Yo di se lwa k gate l. Satan fè moun ap tiye moun, moun ap fè mechanste. Ou renmen Satan. Priyè m devan Bondye, lè anvan Bondye lage m nan lanfè a. Anvan Bondye lage m nan lanfè a, fò m kanpe pou m fè Bondye ban m yon bout baton sa l te ka bon mwen boule. Oh! Myèl ap fè tout letènite. Chak lè Bondye pral di l pral lage m ap di no. Kite l la toujou. Sa eseye m ap di w la wi. Sa vle di apre m kale l, m kale l, m kale l. Menm lè l pran chaplèt wi men lè yo pral lage m nan lanfè a fò m ba l yon chaplèt. E m konnen Bondye ap akòde m chans la. Paske Satan twò mechan. Li gate lavi twòp moun. Li gate twòp bagay. M rayi l jis m rayi l. E m konnen l pa ka fè m anyen. O non de Jezi l pa ka fè m anyen. M pa anyen non. Men akoz san Jezi pa ka fè m anyen. E avè m pa pè Satan, m pa pè lwa, m pa pè, m pa pè bòkò, m pa pè makanda, m pa pè sa yo te ka ye a, m pa pè demon, m pa pè lwa rasyal. Ou konnen lè m jwenn yo, e pou m mache sou yo, pou m kraze yo. O non de Jezi, paske Jezi m ap sèvi a, li di sa k anndan m nan pi fò, sa k avè m nan pi fò. O ke chak fwa w jwenn chans pou kale vye batay, vye espri kenbe yo, tòtire yo. Lè w gen yon chans pou w wè aksyon bon w ap priye, ou di dife, di lafòs. Ou wè gen dife, lè w jwenn chans aksyon Bondye a ranpli w, w ap di baton pou Satan. Ba l baton. M ap di w yon bagay, menm si w pa wè l, pran baton tande. Menm si w pa wè l, pran baton w la, pran baton. Lè w jwenn chans pou w bat li, bat li. Pa vle yon jou vandredi, di moun yo bay Satan chaplèt. Moun nan di lè l al dòmi, li wè yon mesye parèt, tout kò l se san. Li di konsa w kale m nan vèy de nuit an. Li di mwen dat ou bezwen plis toujou. Ou bezwen toujou di sa w jwenn nan paske Satan dèfwa l sanwont. Avèk kretyen se pou gen bout baton. Chak fwa l vire,